Bonjou bonswa yon gwo salitasyon pou tout fanatik chanèl vwa ayisyen nan sendomeng chanèl vwa ayisyen nan sendomeng leve vwa tout ayisyen sou koze pwoblèm fwontyè ant ayiti a sendomeng kap pase yon pwoblèm ki bay gwo tèt chaje ki fè dlo koule lan je e minis e komès la ki se Ito Bizonò ou pral wèl kap pale nan anndan nouvèl la sa bay gwo tèt chaje nou salye w sou chanèl la si w renmen travay nap fè a ban nou yon kòmantè Epi si ou vle ankouraje nou nap byen kontan pou nou resevwa lan gran famiy sa lè ou abòne sou chanèl la. Rete gade jounal la jouk li fini pou wè sa kap pase nan fwontyè a se gwo koze. Men Ito Bizonò kap pale kounya la. Mèsi ou sou chanèl la an nou gade avèk nou. Poco a poco a la normalidad tras la parálisis provocada por la pandemia. Los hoteles están funcionando, ya los picapollos están vendiendo no solamente de día, sino que están vendiendo también en la tarde y se está programando para que la producción vuelva y arranque en los niveles que a corto plazo podemos buscar regularizarla. El funcionario dijo que la cartera que dirige e Tensión por segundo día consecutivo en el puente fronterizo de Dajabón, cuyas puertas quedaron bloqueadas por ciudadanos haitianos que demandan la reapertura para los microcomerciantes. César Montesinos nos cuenta que los comerciantes piden a las autoridades cumplir con el acuerdo realizado para reabrir el mercado. Estamos cerrados de aquel lado. Pérdida millonaria como consecuencia de esta situación. Tengo una semana con mi camión cargado ahí, no he podido descargar. Me tiene la puerta cogida. Yo mismo llevo casi 2 millones de pesos perdidos ahí. Men jounal la an detay. Jan ou te konnen lan sou fwontyè zòn nò Repiblik Dominikèn avèk Ayiti a, jan Ayisyen yo depi semèn pase yo t ap bloke fwontyè a, machandiz dominiken yo pa ka rantre ann Ayiti, nou pa bezwen di w sa k ap pase. Bannann ap gate, tout bagay tonbe an pouriti. Sa vin rann ke nasyon an ap rele anmwe paske sa vin koz manje monte 7 wotè. Jan w ap gade l nan videyo a la, pran san w pou w tande l malgre se an espanyòl. Sa vin rann ke yon grenn bannann koute 99 pesos plizyè kote. Genyen ki a 79 pesos, menm a 90 pesos. Mezanmi, bagay yo kòmanse mangonmen nan peyi a. Èske sa p ap soulve kòlè gouvènman dominiken an? Èske sa p ap mete direktè jeneral imigrasyon an an kolè kont Ayisyen k ap viv nan peyi a ilegal? Èske sa tou p ap kreye yon gwo hèn antre Ayiti ak Sendomeng? Wi, alò se konsa, jan w wè la yo di ke E, alò, moun ou wè k ap pale kounya la, li se Ito Bizonò, ki se minis komès la nan peyi a. Misye di sa se twòp atò. Yo gate plis ke 536 milyon dola pou yo voye machandiz yo ann Ayiti. Non sèlman Ayisyen, gouvènman ayisyen an mete sou yo yon taks 800 dola ameriken ki ta deja yon pri tèt nèg ki p ap rapòte yo anyen nan benefis ke y ap fè nan machandiz yo. E anplis, tout machandiz yo gate sou fwontyè a. Sa vle di machin yo pa rantre ann Ayiti, ni yo pa retounen an Repiblik Dominikèn. Gwo komèsan yo ki t ap fè e transpòte machandiz sa yo oblije monte pri machandiz yo te rete nan depo yo. Sa vin rann ke makèt yo ap e monte pri chak jou sou tout pwodui e nesesite, premye nesesite yo nan peyi a. Sa vin rann ke nasyon an li menm ap rele anmwe e nan kò gouvènman, ou va wè de pèsòn k ap dòmi avèk bannann anba tèt yo, e se pwodui ki pi chè nan peyi a. Yo te menm fè sòti nan jounal la, 7 grenn bannann Etazini, li pa vo 60 peso an Repiblik Dominikèn, pandan Repiblik Dominikèn li pwodui bannann nan epi yon grenn vann 99. pesos. Sa li mete yon gwo pwoblèm nan mitan nasyon an. Fòk nou di w ke nan lokalite kote w rete nan peyi a, menm jan avèk mwen, ou ka tande kòman bagay yo ye nan zòrèy ou, kòman moun yo ap plenyen de gouvènman Ayiti a, ap plenyen de Ayisyen yo, sivil yo tou, ki bloke fwontyè yo, k mete kadna pa yo. Se yon gwo tonton pwoblèm ki mete yon gwo kriz nan peyi a. Kesyon ke n ap poze, ki rezilta sa pral pote demen? Èske li p ap yon, jan nou te di l la, anpil abòne nou yo pa konprann, jan minis lan te di l, li di sa se yon deklarasyon de gè. Se pa nou menm ki di l, se minis lan te di l nan deklarasyon pa l la. Èske sa p ap mennen yon gè tout bon vre antre Ayiti e Sendomeng? Lè n di yon gè, li pa yon gè avèk zam, men l va yon gè mantal, yon gè de dyalòg e yon gè nan mache binasyonal la. Pwodui yo monte, nou di w sa, ou kapab jije sa bò lakay ou, ou mèt ale konstate sa, pwodui yo monte byen wo, manje vin pi chè, e paske kamyon yo gen 3 jou depi yo pa ka rantre ni tounen, sa vin rann pwodui yo gate sou fwontyè a. N ap mande èske gen yon jou ki fikse pou yon lòt dyalòg ankò? Jiska mentnan nou a la rechèch, nou poko jwenn sous la. Èske gen yon lòt dyalòg ki pral fèt pou libere machandiz dominiken yo rantre nan peyi a? Èske gouvènman an dakò pou l peye 800 dola a? E omwen èske transpòtè yo, moun k ap transpòte manje yo, dakò pou peye 800 dola? E kòman sa ye nan negosyasyon? Jiska mentnan nou poko konnen l, men n ap swiv kòman sa ap dewoule. Nenpòt sa k genyen, n ap fè w konnen l, paske depi nouvèl la tonbe, nou menm nou di w n ap gaye l.